Gason lage pye w papa. Misye rale zam sou mwen mesye. Yo tap tire m menn. Fèmen djòl ou, bon patwon e bon moun li ye. Pawòl patwon an fè beny li fè penyon. Ou mèt kontinye pale, m ap tande w, frè m. Men, ok. Avan sa, kijan w te konn ap jere nèg yo? Misye sipoze di nou kote bagay patwon an ye avan, epi apre sa misye pral djed nèg yo. Ou wè sa m di w la? Pale min. Eh? Ou pa pale min. Shit, misye rebèl wi min. Gad on kaka mesye, pa misye mouye min. Al koze, tande non. Yo, sak pase? Yo! Fòk wè, veye misye nèt. Veye misye. Wap pale menn. Misye on bagay la li ye. Jean Boje. Jean Boje ye menn. Al konnen gon moun. Yo. Wè la, li lè pou tout bagay fini frè. Bal byen wi. Misye pral pale. Pozo, pozo. Misye pral pale. Pozo. Wè la, nou pa bezwen tande okenn pawòl ankò. Elimine misye. Pozo, talè. Talè. Elimine misye! Talè, misye pral pale ban nou. Talè, misye pral pale. Yo! Yo, sa k pase? Sa w te gen pou patwon an, w ap bay li menm? Misye p ap pale menm. On tèt rèd li ye. San pran pòz, li jan bouje menm. Son tèt rèd li ye menm. Yo poze frè. Wè misye pa vle pale. N ap elimine misye tout bagay fini frè. Fò m di w gon verite m sipoze konnen avan misye mouri. Fòk misye pale. Misye sipoze di nou kote bagay patwon an ye avan, epi apre sa misye pral djed nèg yo. Ou wè sa m di w la? Ebyen men fò misye degaje l pale. Ay lè k ap koze la menm gen lòt misyon. Yo! Ou gen konbyen èdtan la pou pale? Yo, kontwole pou misye mwen. Misye pale. Wè la granmoun. Wè la m pral konte ve sou 10. Pou ouvè bouch ou la frè. Ou li jan boje misye. 1 2 3 Sa vle di misye pa pale. 4 5 6 7 8 9 10 Misye pa pale! Misye pa pale! Yo, sa n ap fè n prale wi. Nou prale wi man. Yo, granmoun ap elimine misye men. Shit! Ou konn sa n ap fè pou misye? Misye gon dènye chans. Nou prale, nou prale, nou ap tou fè bwa kale sou li. Pa fiziye misye non. Non, nou bay misye chans lan. Non, ki chans sa frè? Yo, la, yo, fiziye misye tande papa. Yo. Bay chans. Mafya! Ou wè la, ou gen de chwa. Sa k genyen? Ban m di w, èske e bezwen w pa bezwen ti sò la? E sa m bezwen konnen. Yeah man, rive, rive sou nou kounya la frè. Byen rapid. Yeah. Lwil mòp, lwil mòp, lwil mòp, lwil mòp. Pa gen la vòkè. Monchè, poze, poze. Ah, mò, vòkè, sa gen menm? Monchè, nèg la, nèg la, m poze. Ah, wi, monchè, ah, wi, vòkè, mò, men. Monchè, m la, m la. Poze menn. Paske gen bagay m ap jere nan moman la. E pa nenpòt moun ki ka konnen. Sa k pase menm? Sa k genyen menm? Ban m di w, ban m di w. Men sa k pase. Ou wè nan moman la, frè, se bagay paspò m k ap jere la. Paspò. Vòkè, sa w ap pale kaka, vòkè. Kaka w ap pale la, vòkè, m pa konprann ou menm. Kaka m ap pale? Kòman kaka m ap pale a? Alo patwon, ou ka pale kounya, nèg yo ale, nèg yo gentan lage pye yo. Kòman kaka m ap pale a? Ap gen bay paspò, ki kote, ki kote, nan ki peyi? Enben, lòt semèn nan la, lè w tande avyon vin pran m la, ou pral konn, ou pral konn jòj. Pa gen paspò non, vòkè. E paske patnè m ou ye, ki fè m di w m. Pa vòkè monchè. M pral Amerika. Amerika, peyi papa w? Peyi manman m. Ou pale kaka la vòkè m pa konprann menm. Ou pa gen paspò vòkè y ap vin pran w. Kòman ou fè pa vin pran m nan? Amerika frè, sa e peyi beni wi. Vòkè, Amerika pa pen a manba non vòkè. E pa konn pen met manba ladann non. Ou gen kòb. On fanmi rich wi. On fanmi rich m ye wi. Ou genlè poko konn sa. Fanmi rich wi. Vòkè. E la limonad ou sòti, vòkè? Ou gon nouvo misyon mwen atò. Ki misyon li ye la? Patwon m pa renmen wè bòs m, lòt bòs m gen an patwon. Li pa byen jere m menm non. E ou menm ki byen jere m wi. E ou, kilè w prale? Kilè w prale? A de bon moun la m ap ba mete l mwen. Biden wi. Biden yo film mwen ma frè. Yala pa konn kiyès ki moute la vòkè. Ah ah. Kiyès ki moute? Kiyès ki moute? Ou genlè pa fè nouvèl menm. Kite melem yo moute, kite melem yo moute. Vòkè m ka bat avè w wi vòkè. Yeah, kite melem yo moute. M di w vòkè ou pap ka ale. Kòmsi paske m bay pati a, ou gentan gen gwo venn. E gwo venn ou genyen. An m poze w kesyon vòkè. Kot foto w? Gwo venn ou genyen. Kot foto w? Kòman sa? Nan figi w y ap met swa pou ou pa menm gen foto menm. Ou poko fè anyen. Vòkè fè respè w non. Ou pa de bon moun non ou vin vin bat. E ban m di w. Yèswa m fè yon rèv. M fè kisa ak 18 mil dola sa yo patwon? M elimine nèg yo grenn pa grenn? Oh, ah, sa se yon konplo menn. Oh. Se yon konplo patnè. Non menn, patwon di m l ap ban m 18 mil dola pou m elimine ti mafya ki te yo grenn pa grenn wi menn. Ou gen chans wi menn, m t ap tou fè tèt ou la si e pa sa wi. Monchè, m tcheke yon pakèt nèg pou jere paspò a mwen. Ban m non bay vòkè. Lontan n ap viv la vòkè nèg yo tou vòlè vòkè. Vòkè m ap efore yon moun. Bon e patnè m ou ye. M pa vle nèg manje kòb ou mal. M ap tande w, m ap tande w. M ap tande w. Fò ta ban m 50 goud vòkè, m pa bon menm non, deman m poko manje non. Fò m ta ba w 50 goud. Ay di 50 goud ou te bezwen, ki fè w ap pase chemen sa. A mwen vòkè men e patnè mwen m pa ka al non men. M pase chemen k pi bon mwen. Ah, e ou kounya w pa fè m konfyans menm. E pa pa fè w konfyans non men, ou konn jan peyi a ye menn. Bay m tande pou elimine nèg yo. Jan m tande elimine nèg yo monchè, m tou konnen sa. Ti mafya dèyè yo m ba elimine grenn pa grenn li menm. Ah, e konn w ap pale wi menn. Ay di 18 mil dola. Yeah. M p ap ba w manti. Ou wè, m pa gon goud la. M pa gon goud. Bon vòkè, m poze w kesyon. Ou pral fè paspò ou pa gon goud. Ebyen nan kaka w ap pase m. Ebyen nan kaka w ap pase m vòkè. E vòkè, kite sa pase nan debat. Kite sa. Kòman w ap pale la? Kòman w ap pale avè m la? Kite sa vòkè. E pa patnè m ou ye? Si m di w m pa gen kòb, ou pa ka. Ase kòb. M ap 50 goud e teste m teste w wi vòkè. Monchè, e pa konsa pou teste m. Ou pa ka ap teste m konsa monchè. Kòman w ap teste m nan? Ebyen vòkè m ap refere w. Yo pa kite kòb nan men m. Yo pa kite kòb nan men m paske yo konnen m bwè kleren. Ebyen vòkè. Ebyen vòkè. Pafwa nan kilti la n ap travay. Pa twò met bagay nan men w wi frè. Ou pral vire nan vil la. E sa m renmen avè w. Alèz. Enben, pa gen cho non menn, ban m di w menn. Son bagay m sot jere la menn, m te wè patwon wi frè. Yeah. Men li di m konsa ke l ap antre Sendomeng, l ap fè 2 jou. L ap voye bagay pou nou. Yeah, apre 2 jou a, l ap antre isi. Ou wè sa m di w la? Men ou konnen fò n pran kontwòl perimèt la avan. Wi. E sa k fè m te vin la menm pou m pale avè w menm. Ou konnen m te fè sòti a. Enben, kounye a la menm nou sipoze jere tout bagay pou patwon. Patwon di mete tout bagay an sekirite pou pa gen pyès pwoblèm. Ou wè sa m di w la? Epi, e ti pitit la, kòman w jere sa? Ah, tèt frèt. Lè m konn al ansanm avè w, m al bwè kleren yo. Hein, ou pa konn la non. Èske ou pa konn la? Fòkè, bagay sa pa ka pale lwen non, fòkè. M ap di w, m ap refè w. W ap refè m on moun? Li pa pran anpil kòb non. Monchè, ou konn yonn nan bagay m ap di w. Ah, fòkè, e mwen k di w m ap bon moun. Ban m di w yon bagay. Ou konnen peyi sa jan l prale a la? Enben, fòkè, m pa vle nèg manje kòb ou mal. Fòk nou pridan, fòk nou pridan. Enben, ok, e sa fè m ap gade w, m ap gade w bak. Men sa k genyen, men sa k genyen. Moun w ap refere m pou paspò a, fòk ou konnen l byen. Pou l pa ban m pwoblèm. Fòkè, e mwen k di w m ap bon moun. Sa w konn cho konsa, fòkè? Sa m gen m cho konsa? Tèt frèt. Li pa ka sove. Ka sove, ban m nan kiyès li ye a. Enben alèz, ban m di w menn. Enben w konnen menn, m pa gen tan menn. E sa k fè w pa wè m pa gen tan menn. Yo m ap lage. Tande, ou menm fon jan, jere may ou menn, ou konn jan bagay yo ye menn. Alèz. Non fòkè, epi mande m poko manje, m mande w 10 dola. Epi talè, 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 ban m di w yon bagay. A pa mwen tout kran ou ap swe. Ebyen fòkè, depi mande m poko manje non menn. Non, nèg ki poko manje, li pa kab swe nan kran non. Ebyen fòkè, grangou, grangou pase pa lamizè wi fòkè. Ou tankou nèg ki sot pase pwa epi fanm nan pa vini. Fòkè, koze sa pa pou ou fè respè tande fòkè. M ka pale avè w. Antoulèka, sa m ap di w frè m, m ap tounen kote w nenpòt lè. Fòkè, M pa konnen si e pita oubyen aprè demen, men m ap tounen kote w. Fòkè, se sa m ap di. M a chache 50 goud la mwen, m ap ban w. Men mi sa fè l byen. M a chache 50 goud la pou w ap ban m moun. 50 goud la, w ap ban m moun. A fòkè monchè. Gade, e lwil mòp wi k ap pale avè w la, lwil mòp. Pa gen kote m pa pase mòp non. Gade misye mesye. E mwen rele lwil mòp la wi. Enben, lwil mòp pa gen pwoblèm, lwil mòp pa gen pwoblèm. M ap tcheke w pita. Tande lwil mòp. Enben pa gen pwoblèm non fòkè. Ki bò m ap jwenn ou? Fòkè, w ap jwenn mwen anba, nan baz kleren. Baz kleren an. Epi talè w fenk sot di m ou pa bwè kleren. Ou pa bwè kleren. Fòkè. Antoulèka, m ap tann ou. Enben pa gen pwoblèm fòkè. Nan baz kleren. Baz kleren. Ou vin pale fòkè. Enben oke. Oke fòkè mesye. Fòkè pa gen foto. Li pral fè paspò. Genlè nan figi li ap mete l. Kòm se vye patnè m li ye. Nou konn bwè ti kleren nou ansanm. M ap ba l on moun. Enben fòkè. Se fòkè pati mwen k pati. Lè m fin bwè kleren sa yo, m pa bezwen anyen nan mond lan ankò. M ap bwè kleren m kaka. Apre sa, fòkè pita fòkè, nou ale papa. Yo m pa pran respè nan men fik. Fout bouda w lè w chita. Sa k pase? Yo, m panse vini w pap vini menn. Ti sòl la tap dead tou wi byen rapid. Ou wè nou menm, lè nou bay yon nèg yon randevou vini alè. E m wè w gentan pa respekte lè a. Sa k pase? Ou tou moutre w twò angran? Mesye, yo, èske sa m nan men nou an fè n ap pran bri konsa non? M pa pran bri nan men nou non, m pa janm pran presyon nan men pèsonn non frè. Yo, wè mafya, ban m di w, nou pa bo pyès chalè. Pa paske sa m nan men nou ki fè n ap fè bagay sa yo non. Sa pa m pa pran bri nan men moun non. Nou pa bo pyès chalè. Yon sèl bagay, ou gen devwa pou vin la, paske ou konnen sa w la la, pa vre? Si sa w la pa t la, ou pa t ap vini. Sa misye gen bèt kò l konsa? Mesye, ban m wè nou, mesye, depi aprè m pa wè nou. Bon, sa k pral pase w la, frè? Se bagay fou, mesye. Ebyen, pa gen pwoblèm, frè. Ou konn kisa patwon an te di m pou m di w? Li gon misyon pou ou la. E pa tann dat m tande nou di n ap gon fo misyon. Sa bon m fè misyon an. Lè m di w gon misyon an, sa se youn toujou wi, gon lòt dèyè. Ou konn sa w pral fè, frè? Bon bagay pou m fè li. Patwon an gon kat memwa ki deyò. Se ou menm ki pral fè misyon sa ki pou rekipere kat memwa pot pou li. M sòti mesye, m poko pran anyen non mesye. E sa pral Bon mesye, mesye kisa m te gen avè nou mesye? Kisa m te gen avè nou? Sa m te gen avè nou mesye? M pa gen anyen avè nou non mesye o. Bat misye byen bat. M pale chèf la, m al jere sa byen rapid. Poze. E jwè sa a? Ou wè ki jwè? M wè a sa gen ti tèl la nan menm lan. Yeah, alèz. Ti alò ti sèl la nan men nou. Wi, nan men nou. Bon m di w menm. Bay misye kote patwon an te di misyon ap fèt la. Yo, m pral ba w misyon. Ou wè depi w fè erè e pa tèt. Wi misye. Se ko anyen wap bay san. Ko anyen la non frè. Chita byen papa. Mesye m pa fè anyen non. Chita papa. Sa di DG, bèl aji toujou. Wi, se bagay la mesye. Nap plede m pale m de misyon, misyon, misyon. Fè m wè ti sè m nan avan m ale pou nou. Yo, sa w gen yon cho konsa? N ap mennen misye wè ti sè l la. N ap fè w wè li. N ap tou ale, n ap fè w wè l oubyen mennen l la ba ou? An tou ale pou m fè w wè l. N ap fè w wè l la, nou p ap ka N ap mennen l la ba ou. Ale. Men sè la menm. O sè, manje. Yo pa fè m pase mizè non. Ou pa wè tèt mwen? Yo, ou wè bò isi a, manzè kòmsi e nan liks li ye. Li benyen 3 fwa pa jou. Manje, bwè. Ou pa wè ti figi l? Konprann? Men yon sèl bagay frè, misyon an gen pou jere a fò w jere l frè. Mwen regrèt sa pou Se swa w mouri. Sè w la yon bèl timoun li ye, si pa sou fè kaka, sè w la ka peye konsekans lan. Gon pwovèb ki di w, inosan peye pou koupab. Jodi an la ou pral peye pou fò w la. Fò w la fè yon derespektan avè nou. E ka rive nou pa ka rive sou li non. N ap rive sou li men n pase pa ou anvan. Regrèt sa pou ou. Bon tande men, ou konn sa k gen? Ou wè si w fè kaka w pa vin a djòb lan, w ap tounen menm kote a ankò. Se sèl sa m te ka di w frè. Epi m panse ke ou fin wè ti sè w la, ou ka ale izo. Sa vle di la, w ap mouri jodi an kantmenm. E n ap fin tiye w, n ap rive sou li, n ap rive sou li. Jodi an dènye jou, w mèt tou di dènye priyè w wi. Jodi an w ap mouri frè m. Pa gen dènye priyè non. Yo, silans men, n ap pale avè w men, pa gen dènye priyè. Kenbe misye Black la. Wè la moman an rive la, wè la figi chyen an m pral ba ou wi. Wè la figi chyen an m pral ba ou wi. Ann ale bak la. E, m ale chèch menm. Depi baz mwen pa feel ou, m pa feel ou. An afè a blood, fòs ou pikou. Chita pètè pètè fè gwo vant se lapli, poutan lè pou nou kill ou, n ap kill ou. Dayè gita n pi lou, mouchwa n pi wouj. Men bouch nèg avè n yo p ap ka vire avè w. Bitch yo pa feel ou, pa feel ou. Depi baz mwen pa feel ou, m pa feel ou. Wè, se mwen nèg ki parèt la m ap pete li, tèt nou gentan kraze frè. Kounya la nou pral nan mafya, yon mafya byen pase, pil lajan ba. Ou gentan kraze la wi man. Shit!